pa vin pale avèk nou maten an kòm espè nan kesyon kowonaviris. Men mwen vin pale avèk nou pou m vin mande nou, manman m yo, frè m yo, sè m yo, kanmarad mwen yo, militan politik, konbatan, mwen vin mande nou de gras pou nou pran trè o serye maladi sa a, epidemi sa a, viris sa a yo rele kowonaviris la. Mwen vin di nou, pa koute delenkan, de delenkan politik yè ki te lòk peyi a sou nou, ki te deja transfòme tèt yo an kowonaviris, jodi a ki itilize yon lòt mwayen estrateji pou fè w pa kwè ke kowonaviris se lanmò, pou fè w kwè, pou yon fason pou pa kwè ke kowonaviris se yon maladi pou nou tout met men pou nou konbat. K ap itilize tout manèv politisyen, politisyèn dèyè rezo sosyo pou yo fè w pa krent, pou yo fè w pa mete an aplikasyon konsiy, modòd Leta, modòd gouvènman an. Mwen vin mande nou, mwen m pa espè, mwen vin di nou, pèp ayisyen, ou menm ki nan tout pò ki relye Ayiti, la Repiblik Dominikèn. Mwen konnen gen medya ki pa rive, men konsa tou gen de medya ki rive, tankou lè w pran Radyo Tele Ginen ki rive nan tout seksyon kominal. Nou ta renmen w konprann, lè w pran radyo, televizyon, Vizyon 2000, Radyo Metwopòl, de medya ki rive, nou ta renmen ou menm ki gen chans tande mesaj espè yo, ki di w, men distans pou pran, men konpòtman pou genyen. Se pa politik li ye. Pa okipe delenkan ki di w se politik. Pa okipe delenkan ki te lòk peyi sou ou, ki pa t konnen ou te soufri dyaliz, fòk w al lopital. Yo kite w mouri pou paske y ap regle afè politik yo. Ki pa t konnen fanm ansent se moun ou dwe pwoteje. Yo te lòk peyi, fanm ansent mouri sou barikad. Yo pa t konnen moun k ap travay nan otèl yo, se de otèl la yo viv, yo fèmen, yo mete barikad. Yo pa t konnen se de dwàn, se de pò ke w viv, yo bare, yo mete barikad, anbiskad, yo touye w, yo boule afè w. Yo pa t konnen ou menm se ojoulejou w viv. Yo bloke faktori pou pa t al travay. Jodi a pandan Leta pran desizyon pou pwoteje w, se jodi a y ap mande w pou mete an kesyon desizyon Leta. Pou mete an kesyon desizyon gouvènman an. Alòske desizyon gouvènman an pran la a, m ap di nou pèp ayisyen, m ap di w ou menm bòkò, ou menm ougan, ou menm vodwizan, ou menm kretyen, ou menm pastè ki nan dènye kwen peyi a ki ka pa tande tout radyo. Se pa politik. Se yon verite li ye. Si ou pa kolabore, si ou pa kolabore, w ap touye frè w, w ap tiye sè w, w ap tiye pitit ou, w ap tiye vwazinay ou, w ap tiye katye kote w ye, w ap inonde perimèt kote w ye a. Tanpri, lavi moun pa jwenn sa de fwa. Se pa pou prezidan Jovenel w ap chita lakay ou. Se pa pou premye minis Jouthe w ap chita lakay ou. Se pa pou premye minis, se pa pou minis jistis ni pou lapolis w ap chita lakay ou. W ap chita lakay ou pou w ka pwoteje tèt ou, pou w ka pwoteje pitit ou renmen anpil la, pou w ka pwoteje sè ou renmen anpil la, pou w ka pwoteje frè ou, pou w ka pwoteje vwazinaj ou. W ap gade, peyi ki gen gwo mwayen lopital, n ap pran Lachin, ou wè kantite moun ki mouri Lachin. Peyi ki gen gwo mwayen, w ap pran Lèzetazini, pwisans nikleyè, tou pwisan, mondyal, ou wè se fèmen l ap fèmen. Se anmwe y ap rele. Peyi Itali, kote gen Vatikan, kote lepap chita, nou wè sa k ap pase kay lepap. M pa bezwen di w pou ou menm ki nan fwontyè Pèdènal, Ansapit. Ou di ou pral kouri al dèyè manje. Èske w konn konbyen dominiken ki enfekte? Se lanmen w lonje bay, ou pran nan zen. Ebyen, se pa bay lanmen. Se pa bo. Se gade distans espè yo di, mèt, 2 mèt, 3 mèt, pou sekirize vi w. Pa koute, pa koute ankò moun ki fè w konprann se politik, ki mete rezo sosyo, k ap itilize rezo sosyo, epi ou menm pou di w, o wi yo kwè nan Bondye, e o Bondye. Non! M ap di w, ou menm ki kretyen. Lè Farawon te nan batay a Moyiz, Farawon bay lòd pou tiye tout premye ne. Moyiz mande Letènèl pwisans pou l afwonte Farawon. Nou sonje sa Jozye te fè? Malgre Letènèl bay modòd, li di fèmen tout pòt. Letènèl te di, Bondye te di fèmen tout pòt. Non sèlman fèmen pòt, men yo itilize Jozye pou mache fè kwa san nan kay pòt chak kretyen pou te anpeche lanmò rantre. Sa vle di Bondye li menm, li pa t jwe, li te anplwaye lapridans. M pa bezwen di w pou moun ki di yo se kretyen, yo se pastè, pou yo di w kowonaviris p ap rive sou ou. Se pa vre? Se paske yo pa vle fè defisi nan biznis lan. Men mwen di w, se ou k pou pwoteje tèt ou, se ou k pou pran dispozisyon. Nou di, nou vle pale pou Malpas, Fonparizyen, zòn ou menm k ap pran lak, k ap pase sou lak Azwey pou al dèyè machandiz. Konnen ki risk ou pran e konn kantite moun ou ka kontamine. M ap fini pou m di, ou menm ki ka gen yon ka maladi ke w sispèk nan zòn ou, gade, pa transfòme tèt ou an kanibal pou al touye moun, pou al touye moun ki malad, pou al boule moun ki malad, pou al mete dife nan kay moun ki malad. Non! Lè w boule l, maladi a gaye pi rèd. Lè w al ap atake moun nan, w ap pran tou. Sèl mwayen pou w pwoteje w, se pwoteje moun nan. Eseye wè sa l genyen a distans. Rele yon ajan sanitè. Rele yon ajan sante piblik. Di m yon moun, m pa konprann sa moun nan genyen, m pa konprann jan l ye a, nou ta renmen yon moun, ou menm lè sa a sekirize l. Lefètke w sekirize perimèt la, sa ap anpeche maladi a pwopaje, sa ap anpeche maladi a rive sou tout lòt moun. Se konsèy sa a maten an nou vle ba ou pou w konprann ke w gran nèg, ke w malere, ke w oungan, ke w pastè, ke w malfektè, ke w bizango, kèlkeswa sa w ye, kowonaviris lan, depi w lonje men, ou pa aplike prensip lave men an, ou ka pran. E depi w pran, ou ka mouri. Sèl mwayen pou sekirize tèt ou, pou ede gouvènman, se pa gouvènman w ap ede. Se pa prezidan Jovenel w ap ede. Men se pou w ka ede fanmi w, pou w ka ede perimèt katye kote w viv la, pou w ka ede pitit ou, pou anpeche lanmò ak dèy, pou anpeche maladi a anvayi non sèlman peyi a e katye kote.